Lage yo, n ap rive lòt bò a la, n ap wè. Epi n ap tann semèn ou patnè m. Ok. N ap tann repons ou. Epi jere bagay yo, se sa m di nou an. Kenbe, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen an atandan. Sa m ap fè la kounya? M santi m boulvèse anpil. Jan nèg sa parèt sou mwen la, kòman T-Y parèt sou mwen avèk defi sa yo? Fò y ak fò m chak ka jwenn yon fi pou m ka resolve m avèk misye kanmenm. Sa m pral fè la kounya? Gon zanmi m, m pral tcheke l pou mwen sou telefòn nan, m wè si m te ka pale ansanm avè l. Ok, sa se nimewo pa manzè a menm li ye. Ban m tcheke sou li. Alo. Ah, ti piti. Se Chakata. Yeah, sa k ap fèt menm zanmi pa m? M bezwen w nan baz mwen wi. Yes, m bezwen w nan baz la. Fò n ta wè pou n pale, ok? Non, pa gen pwoblèm non, m ap rive sou ou kounya. M ap rive sou ou kounya, ou pa bezwen pè. Dakò. Eben, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok, dakò. Ok. Ti piti k rele m la, hein? Oh. Blonde, 3 piti. Dikina, medam. Dikina veye wi, veye anba mwen m ap veye anwo. W ap veye kòb la? Non, m ap veye, oh non m ap veye bebe a. An menm tan tou m ap veye anwo fò m veye. 100 dola, 200, 300, Dikina! 400 dola, Dikina! 500 dola. Veye anba, m ap veye anwo. 100 dola. Men, 1000 dola ameriken sa tou. Pa tablo non. Oh, bebe. 1000 dola ameriken. Mèsi cheri, mèsi. Yeah. Lè mwen pral rezoud. Dikina! Veye anba, m ap veye anwo. Dikina, pran 800 dola ameriken sa. Wouy! Mèsi cheri. Fanm ayisyen toujou sere kòb nan tèt. Pa gen pwoblèm. Gade, medam. Wè, wè m potko rakonte w pwoblèm mwen, e kòmsi w te konn pwoblèm mwen. E Bondye ki te fè. Pa gen pwoblèm. Dikina! Veye anba, m ap veye anwo. Ou pa bezwen pè. A di way nou pa gen ni pwoblèm. Bon, m prete pou nou. Tande cheri. Gade, koute sa m ap di nou. N ap prale. Fè pridan nan wout la. Koute sa m di nou an. Non, pa bezwen. Fè pridan, epi m ap tann nou pou nou vin travay bòs. Kilè n ap antre? Cheri, ou tande? Vanessa, bonswa. Di? Kiyès li ye la? Pa di m de zanmi m nan w ap pale. Panyòl, ban m ba w yon ti konsèy. La cabrona soy yo. Ou pa bezwen pè, lage sa nan men m. E vre? Wi. M kwè nan ou wi. Men, sèlman se gon bagay ki di w, trayi la mouri la. Non, ou pa bezwen pè cheri. Se sa m di nou an, nou tou de m di sa, trayi la mouri la. Non, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. M te kwè nou te gentan di w nou avan. Gras a Dye, di way met sou ponya sa ki atè a, i sou pikèt bra sa la, i sou pikan. Sa m wè yo, yo pa may pou damou. Yo renmen fanm. On ti just kòm ki rive li menm konsa vin grandi ti kòlèt, kòlèt li wa de kòlèt on ti mal chat. On ti mal chat. Tou lèd. La pa gen sa la. Ok. Nay nay oltègèt. Eben, ou konnen nou p ap ret anpil non, ou konnen. Yeah. E ou menm pridan wi nan lari a. E, on sèl bagay m ap di nou. Ou konprann ansanm avè m, pa vre? Ya, mwen toujou la, pa. E li menm menm, ou sa w bezwen? Ou pa gen pwoblèm, non, m ap ba ou l. Konsa e zanmi m ye. Ok. Dakò. Respè pou ou wi. Ya. Mat, sa n ap fè? N ap antre ladan. N ap kontwole ti kò la menm. Bonswa. Ou pale kreyòl, madanm? Wi, madanm. Ah, eben, vann nou yon ti dlo la. Ah, yon ti bonbon. Ti bonbon? Kè m kontan, mwen m p ap manje anyen. M ap kontwole ti kòb mwen an. Ban m tann nou fin kontwole kò la pou mwen. 10. 10 000. 10 000. Gad lajan. Gad bèl, gad byen pase avèk pitit mwen yo. Ayayay. Gen lajan wi. Konnen kòb sa m p ap gaspiye l non. Kòb sa se kòb. Hey! M ap peye kay. Bon, kounye a m pral an limena nan lari a. Kòman w fè l ba w, li ba w 10 epi mwen li ban m 8 la? Konbyen l ba w? Sa w konnen? Je w pa ouvè, ou pa eklere. Depi w wè yon gason ayisyen vini, l ap pale avè w, ou nan yon peyi eklere, ou dwa di l, ou dwa mete tout bidjè w devan l. Ou pa t di w gen pwoblèm, mwen m te di m gen pwoblèm, m gen 3 pitit pou m bay manje, m gen kay pou m peye. An, si yon moun gen 3 pitit poutèt sa yon pwoblèm li ye? Wi, oh! Fò w di pwoblèm ou, mwen menm m te di l pwoblèm mwen, ou menm ou pa gen pwoblèm. Li ba w 8. Antouka machè lòt fwa m pap kite w pran plis pase m non. Enben mete pwoblèm ou. E pwoblèm ou met deyò wi. Madanm ou ka gen monnen pou m achte w ti dlo? M pap peye pou ou non. Oh nou demache. Bon ou gen plis kòb pase m. Madanm, ti bonbon sa pou nou tou? Ou te mande bonbon? Ou pap manje. Manje? M ap byen pase. Ou pa la tou. Ou te met tonbe atè a, m pap kite w. Ou chè pou nou twò. Ou ap mouri. Se nou k ap peze. Ebyen n ale, sa kope la ap fè toujou. Ou pa met monnen? An. Ou pa met monnen madanm? An, m ap pran pita. An, li pa gen monnen? Non. Ban m kenbe pou ou, Betina. Yo pa touche telefòn ou an. Ban m kenbe pou ou bonbon an. Mèsi, tande matant. Ok, pitit mwen. Ok. Bon, lè w ap m ap vini an, yon nèg ki chita la k rele m. Bon, se pa enpòtan l ap di m, m pa konnen di m. Pou m ba l nimewo telefòn ou. Men kisa l bezwen fè avèk nimewo telefòn ou? Li menm ki konnen ban m di w. Kòmsi li te tou rele m la. Ann al kote l. N ap tou fè non sa pa enterese m. Men kòman bagay yo ye nan menm la, y ap ban m nan jan di men, lòt la ban m jan di men, m pa konn kisa m ta fè men. M pa konn fason m deplase men. Misye poutèt kòm an piti an piti bò di way la menm ki fè misye pran dil la menm. Ana misye ap ban m dan di men mesye rele bòs la, fò m ka tcheke bòs la pou li, pa gen pwoblèm. Mwen tout sa ki genyen m ap fè m ap rele bòs la menm. Wi alo, bòs di way. E solisyon an k ap pale a. Anfòm wi bòs mwen. Ah men bagay yo danje nan men bò isi a men. Ya men piti a ban pwoblèm men yo ase misye di m konsa. Yeah, sa k gen la? Bòs di way. E solisyon an k ap pale a. Anfòm wi bòs mwen. Ah men bagay yo danje nan men bò isi a men. Ya men piti a ban pwoblèm men yo ase misye di m konsa dil la mal brase men kat la mal jwèt pa mal bat men. Misye di m konsa e ou menm e mwen m konèt men bagay sa men misye ap ban pwoblèm fò ta fè yon bagay mwen. Non, piga di m ou pa t panse si bagay yo t ap fèt konsa. Ou gen sa m di w la? Misye parèt sou mwen kon yon just kòm men devan m. Nèg sa pa ka fè bras menn. Ou tande sa m di w la? Li pa ka fè dil. Yeah. Misye parèt sou mwen, yon sèl dyaman nwa kapab koute 1 milyon dola ameriken. Kounye a li parèt sou mwen, li di m ba l 1,5 milyon pou uit dyaman. A misye, mwen misye yon just kòm li, sa k fè m tonbe la wi menn. Yeah. Sa m ka fè pou ou? Yeah, m pa fè konfyans moun yo a non menn. Yeah, gen yon bagay ki di w trayi lamou la. Enben, pa gen pwoblèm non, m ap gade sa m ka fè pou ou men m poko konfime w tande. Pa gen pwoblèm non menn. Di m kisa w fè mwen menm, paske se yon bann sa, misye konn sou kontwòl, m pa ka deplase non menn. Ya menn, paske misye pa te fè de zam menn, li kite m de men balan bòs mwen. M kwè de ou men, lòt konba ak mwen kanmenm. Pa gen pwoblèm non menn, m ap deplase nenpòt sa k gen an fè m konnen. Pa gen.